Pandan m ap pale avè n la, laprès entènasyonal, don Lèzetazini, n ap bouske Ariel, nou pa konn kote Ariel pase. Ah ah! Bon mwen menm, sa m tande sou Ariel, m pral pataje yon ti lòsyè avè nou. M pa ta janm swete nan plas Ariel Henry nan vi m. Hen! Tande byen, sa m ap tande sou Ariel Henry. M pale a yon zanmi ki an Repiblik Dominikèn, selon sa l rapòte m, ki pale ak yon senatè dominiken. Misye di m, sa l tande yo rapòte l, sa l tande yo di l, li menm, se yon ti gout dlo l al pran. E chak kote l pase, li santi wont la kouvri vizaj li. M pral ba nou yon ti lòsyè talè. Branche. Paske gen bagay nou pral di ki ka deranje moun, men fò n di peyi a verite. E fò n raple yo de bagay tou. M sonje Ariel Henry kòm towo gwonde, nan youn nan entèvansyon misye t ap fè sou radyo Scoop FM avèk Garry Pierre Paul Charles. E lakay yo toujou pale la. Tande byen, Ariel Henry, misye deklare ke li gen pouvwa nan men l, li kapab nome, l ka revoke, e l ka menm deklare lagè. Se sa k fè lè l rive nan peyi Kenya, misye m pa konnen sa k pase nan tèt li, paske w konnen laj ap monte tou, avèk 75 ans et plus, kidonk laj ap monte seryezman, ou santi misye on ti kras panike. Gade vizaj misye, bagay resan, gade vizaj misye, ou wè s on nèg ki fristre, ki panike kèlke pa. Donk, misye rive lotbò a, li di ke fen out 2025, li pral òganize eleksyon paske fòk li remèt pouvwa a an 2026, ki t ap 7 fevriye 2026. Alòske Ariel poko gen CEP. Sa vle di pou Ariel tout bagay gentan fèt klè, se nou t pa konnen. Ebyen tande non. M sonje ke Ariel sou Scoop, kisa misye te di? Tande, tande byen, achiv yo la. Èske ou ka revoke e ranplase yon direktè jeneral? M ka revoke, m ka ranplase yon direktè jeneral. Li fè sa. Ou wè Jean-Tel Joseph. M ka deklare lagè. Kareman wi. Swa se pou m ka deklare lagè. Klè, m ka deklare lagè. Tounen la kò Ti John. Enben, li fè sa vre, apa l revoke zanmi an la Jeantel. Jeantel, sa di, misye, li vin santi ke tout pouvwa l plen men li, li ka revoke, li ka nome, li ka deklare lagè tou. Enben, kounye a sa k pase? Poukisa e sa l di? Nou pa nan gaga, kiyès sa pral deklare lagè a la? Enben, sa m di w, misye di, nou ka deklare lagè, pa gen pwoblèm. Enben, jodi a, nèg ak zam yo deklare misye lagè avan. Li ta sanble yo gen rezon sou li. Pandan m ap pale la, Ariel Henry, misye pa gen ni chita, ni kouche, ni dòmi, ni kanpe, ni mache. Paske, jisteman, Ariel twouve l nan yon sitiyasyon konplike. Kisa k pase Ariel Henry? M tèlman wont, mwen menm kòm sitwayen, m di ke, m di tèt mwen, èske gen posibilite pou nou kontinye ap pale avèk yon seri de nasyon pou n ap di n se peyi? Poukisa? Genyen yon medya dominiken, m t al gade èske se pa yon blogè k ap pale. Non, se yon medya ki gen plis pase yon milyon moun k ap swiv li. Yon medya ki gen yon pase yon milyon moun, donk sa vle di yon pakèt bagay. Ariel Henry, selon sa yon zanmi ki an Repiblik Dominikèn rapòte, ce que sa l di, li pale ak yon senatè dominiken, e tout medya dominiken kòmsi yo ap fawouche nou an Ayiti. Dayè yo menm fè yon seri de ti imaj pou montre w tout avyon ap pase anlè, men yo evite sòl Ayiti a, paske aktyèlman Ayiti an gè. Tout avyon evite l. Selon sa zanmi an rapòte, Ariel Henry ta sanble aprè l te kite Kenya te fè direksyon Florid. Misye te rive sou Miami, selon sa zanmi an rapòte, ok, paske nou pa t la, n ap rapòte sa zanmi an di l pale ak yon senatè dominiken e jounal dominiken an pral di men kisa t rive Ariel. Misye gen lè te Florida. Mentnan, ta sanble ke selon enfòmasyon t ap pataje depi yè, yo ta egzije oubyen chèf ameriken yo, yo ta mande Ariel pou l rantre nan peyi l, degaje l rantre nan peyi l. E gen menm pawòl ki t ap di kòmkwa yo ta bay misye yon peryòd de tan pou l ta rantre. Men nou pa ka lage l paske nou pa konfime l. Men pawòl la t ap pale. Yo te menm pale de yon kesyon 48 è. Mentnan, sa k pase? Ariel Henry, selon sa zanmi an rapòte ke senatè dominiken ap di li, sè ke misye te Florida, epi genyen yon sèl posibilite pou misye ta vin Ayiti, sè ke se apati de yon djèt prive ke misye vin pran, e sa di misye fè de Florida a New Jersey, hein, selon sa chèf dominiken an rapòte, donk de Florida a New Jersey. Donk, lè misye rive New Jersey, genyen yon fòm de djèt prive ki yo menm un peu lou pwa yo, ki reziste menm si ta gen yon atak ki fèt pandan l anlè a, etsetera. Gade w wè Ariel la, misye ap depanse lajan la a tou seryezman. E kounye a fò n kesyone. He, bon kounye a gen yon lòt bagay depi avè la Ariel gen yon sèl rad sou li, depi ata malèt. Enben, kounye a fò l chanje rad, chanje kalson, Ariel gen pwoblèm. M pa kwè la Rosemila, m pa kwè l gen moun avè l. M pa kwè l gen moun avè l. Donk, kounye a Ariel la, misye an difikilte. Ariel an difikilte. Kounye a vye kalson Ariel la kòmanse ap bagay. Paske Ariel la tonbe monte nan avyon, pa ka desann, rete nan avyon. Kounye a kè misye ap sote, pa ka, piga gen moun nan mouri non. Non men, kounye a kè misye ap sote, li pa ka manje byen, misye pa ka fè vye rèv, vye rad sou li, li pa ka chanje li, ou konprann sa m di w? E li pa ka rete a kravat sa w wè sou li an. Sa di, misye vin an difikilte. Kounye a, yo pran avyon an de New Jersey etan pou ale an Repiblik Dominikèn. Quelle humiliation! Avan avyon an deplase, selon les dires de ce citoyen ki, selon sa l rapòte, pale ak yon senatè dominiken. Donk, avan avyon an kite New Jersey, yo kontakte les autorités dominicaines ki ba yo otorizasyon yo ka vini. La sosyete, se la i di a wi. Lè Ariel fin rive an Repiblik Dominikèn, epi otorite yo di l, avyon an p ap ka ateri non, li p ap ka rete la. Tande byen, tande sa m di la. M di selon, talè nèg la vin di m te di. Zanmi an di ke misye soti Florida, li rantre New Jersey, e de New Jersey etan, gen yon jet prive ki pou al depoze l an Repiblik Dominikèn. Gwo lajan, papa. E jet sa yo boule gaz. Yo di m yo pran pil gaz, yo pa bay espesyal. Yo fin jwenn otorizasyon pou yo ale. E lè yo rive, gen lòd ki pase pou avyon an pa ateri. Epi n panse se blag. Enben, tande non lasosyete. N al gade jounal, yon medya ki rele CDN 37. Tande byen, CDN 37. Li di gouvènman dominiken an li pa otorize avyon prive k ap pote Ariel Henry, minis peyi Dayiti a, ateri sou teritwa dominiken an. Men moun fou sezi. Depi maten la, se yon ti gout dlo m ap pran wi. Oh! Tande byen sa m di n la a. Yo bay feu vert pou vole ak Ariel pou depoze l an rep. E depi yè m te di n sa. M di jan bagay la melanje la paske Okap bare Ariel, sa di l pa ka desann Okap, Pòtoprens tèt chaje. Men te gen sinyal Ariel t ap antre nan ayewopò Pòtoprens la yè kanmenm. Kounye a lefè ke misye pa ka jwenn vòl, dayè ni JetBlue, ni Spirit, ni American Airlines, yo tout anile vòl yo sou peyi Dayiti. Sa di misye pa ka jwenn vòl pou l desann nan ayewopò Mayigatè. Misye aranje l pou l al pase kay vwazen. Li te ka petèt pran Frontier oubyen pran ti avyon 30 minit. Dayè Sunrise pa vole. Kounye a sa k pase? Yo te fin dakò pou avyon an vole a misye. E lè misye rive, gon lòd ki pase ki di yo, enben, gouvènman dominiken an, li pa otorize avyon prive k ap pote Ariel lan, premye minis Dayiti, epi fò w met Ayiti a ladan l, e sa l ye, e sa l ye, yo pa otorize l pou l ateri sou teritwa dominiken an. Daprè yon sous kredib ke jou ki konfime jounal la, premye minis ayisyen an, li sipoze rive nan, alò, nan es, li te, tande, li rive, jan m sot di a, a wè zanmi an genlè te gen bagay nan men l vre, hein, misye rive nan ayewopò Teterboro, m pa konn ayewopò sa non, kote l ye la, m konn anpil ayewopò New Jersey, men sa ki plis bagay la se Newark Airport, m tande Teterboro wi, m pa konnen l non moun New Jersey, kote l ye la? Yo di se la misye te ye, nan New Jersey. Epi, donk, de New Jersey etan, lè misye rive an Repiblik Dominikèn, otorite yo di ke pa gen bagay konsa, li pa otorize, kèlkeswa avyon an, yo pa otorize. E selon enfòmasyon ke medya a jwenn, li endike ke avyon an te oblije fon demi tou dan limedya, paske l pa t otorize pou l ateri ak Ariel Henry. Donk, otorite sekirite leta dominiken yo, donk, yo di yo ap evalye sitiyasyon pandan plizyè zè, men yo pa finèlman otorize Ariel Henry pou rantre sou teritwa dominiken an. La yo melanje. Kounye a, jounal la pral kontinye pi devan, li pral di ke lefè ke yo fè yon demi tou, ta sanble pandan n ap pale la, selon menm medya, yo swiv ke Ariel ta pran direksyon Pòtoriko. Sa di, menm Ariel ki pa t ka di an yon èpòt prive l ye, Teterboro a, gen yon nèg ki nan yon èpòt prive. Oh, m wè ki bò l ye vre, sou wout 17 nan, nan Paramus, New Jersey. M wè ki bò l ye. Tande, e l ap kache, l ap kache. Eben, selon medya a, pandan n ap pale la a, selon medya dominiken an, Ariel pran direksyon Puerto Rico. E sa k fè m di w, Ariel ki t ap mande kòman pou yo di solidè an anglè, misye kounye a pral chèche konnen kòman yo di solidè an espanyòl, paske selon medya a, misye oblije fè yon demi tou e rapidman, misye twouve l nan Pòto Riko pandan n ap pale la a. Sepandan, lèzotorite amerikèn, tande wi, lèzotorite amerikèn, yo di yo menm, yo pa gen ankenn siyal sou Ariel Henry. Henry. E yo di se sèlman Ariel Henry ki ka bay detay sou pakou li, yo menm pa konn anyen de misye. Si w kwè m antò, tande, tande dirijan sa k ap pale. Tande non. Mèsi a Pòtpawòl Konsèy Nasyonal Sekirite La Mezon Blanch la, John Kirby, di Etazini pa konnen ki kote Premye Minis ayisyen Ariel Henry M sezi. Tounen l ankò, Ti John. Tounen l ankò. M sezi. Pandan m ap pale la, lasosyete, lèzotorite amerikèn yo ap chache Ariel tout kote nan mond la, yo pa konn kote Ariel ye. Yo konnen, yo p ap di nou, yo konnen. Pandan n ap pale la, Ayisyen ap chache Ariel, poul boukannen ap chache Ariel, Vitelòm ap chache Ariel, Ti Lapli Izo ap chache Ariel, ou konprann sa m di w? Eben, kounye la a, otorite amerikèn yo ap chache Ariel. Paske Ariel te gentan kite teritwa yo a. Si l pa sou teritwa yo ankò, yo pa gen kontwòl li. Men si yo al Pòtoriko, yo gen kontwòl li, Pòtoriko lakay yo. E menm yo menm nan. Tounen l ankò Ti John, mèsi a Sandra Lemaire, VOA Kreyòl, tande byen. Pòtpawòl Konsèy Nasyonal Sekirite La Mezon Blanch la, John Kirby, di Etazini pa konnen ki kote Premye Minis ayisyen Ariel Henry ye. I'll let the Prime Minister speak to his travel, but I'm not aware that we have any keen sense of what his whereabouts are. Sandra Lemaire, VOA Kreyòl, Washington. Mèsi Sandra. Mèsi anpil wi. Mèsi Sandra, mèsi anpil wi. Pandan n ap pale la a, Ariel Henry, pèsòn pa konn kote l ye, sèlman medya dominiken an, CDN 37 ki anonse ke, ki anonse Ariel Henry ki fon demi tou ki pat ka ateri an Repiblik Dominikèn, ki retounen nan lè a y ap flann a misye, yo retounen al lage l Pòtoriko. Kò èske misye ap tou pran egzil? Nou pa konnen. Èske lèzotorite amerikèn pral oblije eskòte Ariel mennen l an Ayiti? Nou pa konnen. Sa sèlman n ka di. Jan sitiyasyon an prezante pou lenstan, prezans Ariel Henry an Ayiti, se pral yon iritan. An m repran sa m di la. Jan sitiyasyon an prezante l an Ayiti, prezans Ariel Henry se pral yon iritan. E Ariel dwe fè anpil prekosyon pou yo pa Jovenel li. Dayè, m pa konnen ki sa k pase, ki genlè gon koupe fache avèk pitit li yo, paske se menm yo menm nan. Se menm yo menm nan. Men nèg yo fache tout bon, e Ariel, misye dòmi deyò. Misye dòmi deyò. Ebyen lasosyete, Ariel nan kache, Ariel fè pati de moun k ap kouri pou teritwa pèdi yo tou. Jock Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.